kòman ke nou ka itilize vodou a pou fè chanjman an Ayiti. Men avan ke n antre nan sijè a, kisa vodou a li menm li ye menm? Bon, vodou a, jan ke m toujou di tout moun ki koutwaye m plis pa rapò avèk sijè sa a, vodou a se yon kilt ansestral, se yon filozofi, se yon mòd de vi ke moun viv e ki reyini 4 eleman yo, ki se dlo, tè, van e dife. Se la ke li pran nesans nan kòsmòs la. Se sa vodou a ye, se tout yon filozofi ke moun itilize sitou pou Ayisyen avèk pèp nwa yo menm. Sètadi ke ou di m ke nan vodou a, nou gen 4 bagay ke yo itilize. Ok. Nan vodou, nan kisa Sa nou rele dife a. Ok, nan kisa yo kwè nan vodou a? Ki dye ke yo kwè nan vodou a? Vodou pa gen dye. Vodou li se li onore espri zansèt li yo, moun ki te la avan l yo, a sa ki al jwenn Alada. Alada, menm jan nan vodou pa gen lanmò, gen travèse pou w ale nan Alada, nan matyè premyè ou ki se dlo. Ok, se vre ke nou konnen ke e lòm antyèman, nou gen, si m pa twonpe m, 70 pousan dlo nan kò nou. Èske se paske nou fòme de 70 pousan dlo ki fè ke nou kategorize e vodou a ansanm avèk dlo? Non. Lòm li pran nesans avèk 2 gouyad. Bon, pou m di l nan langaj vilgè a, se nan spèm ki se likid, li rantre anndan vajen manman w, li al nan likid amyotik la, ki se dlo ankò. Lè ou pral fèt, manman w kase lezo. Lòt, lè l fin fè w, li mete dlo nan bouch ou ki se tete. Aprè ke ou gen pou travèse sa nou, yo menm nan lòt langaj yo rele lanmò a, men se li ki se matyè premyè nou ki se dlo. Ok. N ap raple tout moun, nou genyen jis Richter ki ansanm avèk nou la, k ap fè deba sa ansanm avèk nou. E kijan ke nou ka itilize vodou a pou nou fè devlopman an Ayiti. Pandansetan, n ap salye tout moun e Monwi ki anba live la, espesyalman Eli Maxwell ki anba live la, ke n salye. Ok, Richter, an nou antre nan sijè nou an, Loulou nan lakou Chili, patnè pa m. Kòman ke nou ka itilize vodou a pou nou fè chanjman, pou nou fè transfòmasyon, pou nou fè devlopman an Ayiti? Bon, vodou a li menm, li gen prensip pa l. Li gen prensip li ke si nou ap tounen e lòske nou menm nou te pran endepandans nou, se vodou ki te ba nou endepandans nou, nou te wè kòman peyi a ye. Nou gen prensip, prensip zaka, ki vle di plante pou rekòlte. La se yon premye faktè, si w bezwen devlopman pou peyi a. Nou gen 52 mil ekta tè Latibonit k ka pwodui manje. Ou wè prensip zaka ki di w plante pou rekòlte a, sa se youn ki kapab pwomouvwa agrikilti a. La mwen kanpe nan aspè agrikilti a sèlman. Ok. Sa vle di ke ou nan... M pa konn si w kopye m byen. Yeah, m kopye w trè byen. Sètadi ke ou di ke zaka, se li menm ki, se prensip zaka, se kòmsi se plante epi w ap rekòlte. Se kòmsi w t ap di m tou... Plante pou rekòlte. Plante pou rekòlte. Ok. Nou gon lòt prensip ankò, ki se prensip ogou. Ok. Si w atake m, m ap defann ou. Ayiti pa ka yon tè ki te pran endepandans pa lèzam, jiskaprezan ke nou poko renouvle lame. Sa vle di ke ou wè, vodou a li menm li byen chapante. Nou gen prensip Azaka ki di latè se richès. Ok. Ou wè ke vodou a li menm li son aspè ki pi pwòch, ou menm di se lanati menm. E li kont tout sa ki dezakò avèk lanati. Ok. La, nou pral eseye gade kèk aspè ansanm avè w. Paske nou sonje lontan nan kilti ayisyèn nan, yo te di ke bwadòm gon bagay ke l ye. w ap wè ke peyi a kote ki te gen pye bwadòm, moun pa t touche pye bwadòm. E ou te konn jwenn bon, moun di w pye figye, ou respekte figye. Pye mapou, ou respekte mapou. Sètadi ke, pa rapò avèk sa, ou te jwenn peyi a li menm li te rebwaze. Ou te jwenn moun yo, yo te respekte sa. Men poukisa jounen jodi an la a, moun koupe bwadòm jan yo vle, yo koupe pye figye jan yo vle, yo koupe mapou jan yo vle, yo koupe gran pye bwa yo jan yo vle, e lontan ke nou te konn gon respè pou yo? Sa m kapab reponn ou, wa sonje vodou pran 14 kanpay de rejete. Sa vle di ke gen lòt relijyon, gen relijyon ki vini ki dyabolize vodou, yo di se dyab, se dyab ki la. Pa bliye yon figye, yon figye ka pran 150 an nan yon tè. Gen sèd ki pwoteje tè a, menm jan avèk lila, eksetera. Nou konnen tout kapasite pyebwa nou yo. Vodou an, se li menm li te gen, li pa dakò moun koupe pyebwa san bezwen. E sa k fè w ap wè chak lwa gen lwa ke yo konn mete nan pyebwa pou moun yo te gen respè pou kilti nou. Yo pa t dakò pou yo koupe li. Men avèk kanpay rejete ki fèt sou vodou a an 1825 sou Bwaye, lòske lè sa ke yo pral bay katolik dwa, tout dwa ke li genyen, dwa pou li edike nou, sa vle di se yon aberasyon pou menm pou nou menm, son, e tankou Ladezi m te lekòl ansanm avèk ou, paske nou fè tout prèske anfans nou ansanm, nou te konn goumen. Ou te konn goumen se pi, e se ou ki te konn bat mwen. Ou te bat mwen. Epi, kiyès ki pral ekri istwa a? Se mwen menm. M p ap janm di kijan w te konn bat mwen. M ap di, si l gen yon evidans klè, menm jan nou menm, nou gen yon evidans ki klè, ke tout moun kapab di se vodou ki ba nou libète, yo gen les preuves archéologiques, nou gen twòp prèv ki la, ki pwouve sa. Men, se tankou yon pwoblèm pou blan, epi l di, bon, bagay sa a fò l fin avèk li. Li rantre nan kilti nou, li rantre l, li kraze l, li fè anpil tantativ pou l kraze l, men domaj, vodou pi gran ke sa, ke l poko janm kapab kraze l. E nou sou 13 kanpay de rejete. Depi yo wè vodou, yo wè dyab. M panse, m konnen ke pa rapò avèk sa n te veki ansanm, kesyon sa t ap vini. Depi yo wè vodou, yo wè dyab, yo wè malfektè, yo wè zonbi. Men sa k fè ke mwen m ta pral di w sa. Depi yo wè vodou, yo wè ason, yo wè peristil. Vodou a li menm, kisa ke li karakterize vrèman? Kisa vodou a li gen ladann vrèman? Èske se dyab yo? Èske se zonbi yo? Èske se maji yo? Èske se peristil yo? Èske se wanga yo? Èske se kout poud yo? Kisa l genyen menm? Bon. Bon, bon, ban m ba w klè. Vodou, e, yo di w se dyab, se maji, se kout poud, eksetera. Men w a sonje ke m di w, ou al nan yon relijyon, pa gen peristil nan vodou. M te di w sa deja, pa gen peristil, nou fò. Epi pa gen bòkò tou, gen sa k rele ongan. M pral defini yo pou ou. Peristil la vle di se kay ki antoure kolòn. Men nou menm nou pa gen sa. Nou gen on fò, on fò a se kote espri yo rete. Epi nou gen ongan. Ongan nan lang Fonbe, ki vle moun ki an akò avèk lespri zansèt li yo. Lè y ap pale de mal, Dezi, m pral fè yon paralèl avèk ou. Souvan ke moun ki toujou ap di mal, malfektè, sesi, sela. Bon. Yo pral di yon pakèt bagay, m pral di w ki pa anndan vodou, ki se eritaj ewopeyèn. W a konprann ke nou prale la, nou sonje nou fè reto lè nou te nan kòd nwa. Kòd nwa di w apre 8 jou, esklav la dwe batize nan katolik pou l krisyanis. Men, lè yo pran l, yo mete l siwo sou tèt li, yo koupe yon ponyèt li. Ka gen moun ki di sa se makte. Lè yo fè tout sa, yo tranpe nou tankou bèt. Pa gen moun ki di malfektè. Lè yo lage bonm sou Hiroshima, pa gen malfektè. Pou tè nou, pou lè islam pran, te pran Afriken yo, y ap koupe peni yo pou yo pa repwodui ankò. Sa pa fèt. Men nan vodou, yo di se dyab. Non. Kiyès ki dyab? Sa, pa egzanp, yo di nou lougawou. Alò, le mo lougawou, ann pran le lougawou. Pa t janm gen lou sou tè a, nan tèritwa kote m ye a ann Ayiti. Kòman w fè gen lougawou? M ap voye yon moun al gade fim Le Loup-garou de Paris. Y a konprann sa k lougawou a. Epi ankò, lè te gen esklavaj, yo te ba nou Bib, men yo pa t ba nou liv. E lè pou moun, mwen menm gen liv sa yo, mwen menm nan, w ap gade, se Les Grimoisis de la magie. Lè w ap pran La Poule Noire, sa yo kiyès? W ap wè se de Fransè ki ekri yo. Se la sorcellerie européenne ki vin antre kò l anndan vodou. Kòman l fè antre anndan vodou? Se paske se gen sa yo vin chanje an galipòt anndan vodou. Galipòt la se celui qui garde la porte anndan katolik. Yo te toujou pran yon nwa, yon afriken, yo met kanpe nan pòt la. Epi yo menm yo nan yon lòt langaj, y ap fè seremoni yo anndan. Enben se menm sa yo ke nou itilize kont yo. Se menm afè pa yo a nou itilize kontre yo. Lè y ap pale de kout poud, kout poud la se yon efè chimik li ye. Kout poud li pa vodou, se yon bagay chimik li ye. Se kò yon moun ki gen chosè ki vin yon pwazon, depi moun nan touche l, l ap vin yon pwazon. Klè. Men sa, kò chimik sa, men kò men poud la, sa vle di poud la pa gen nan vodou a. Se sa w vle di m la? Non. M pral ba w gen anpil bagay ki pa nan vodou. Menm jan, menm jan tou, m pral fè w konprann sa m pral di a pli klè. Lè w pran yon moun k ap ame selès yo, pa egzanp. Lè w gen ame selès yo. Men moun ki pwotestan yo, y ap di w yo pa kretyen. Se menm jan tou, gen de pratik sòselri ka fèt ki pa vodou. Gen sa pou w ri yo rele katolik wangatè. Gen sa k rele vodouyizan, gen sa k rele vodouvi. Men vrè vodou a, se li k vodou, vodouvi a. Li pa, ou pa pral kay yon ongan ki ap, ki nan vodouvi, w ap wè yon stati oubyen yon imaj Sen Jak Majè lakay li. Paske lwa pa mele a sen. Lè sa nèg la nan senkretis relijye. Men e zonbifikasyon an menm? Kote zonbifikasyon. M pa konn si w konprann, si w vle pi klè. Non, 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 e se sa fè m vin avèk zonbifikasyon an avè w. Zonbifikasyon an, se te yon tèm ke yo te, se te eklerè li te ye avan. Se yon sistèm ki te pral rive nan mawonaj la avan, paske pou nou te Aprè mawonaj, pou m di mye, ke li ta pral fèt, paske aprè mawonaj, n al mawon, men moun ki te rive a, fòk nou te tounen yon lòt fason pou kapab blan k ap kite majorite nou an ale. W ap wè yo te konn mete kou majik tout nan kafou. Sa yo se son dè zeklerè pou n te montre w ki bò ke pou moun yo pou y ale, pou yo idantifye lòt mawon yo ki bò yo ye. Men Nou menm, transmisyon savwa la, li pa fèt mal. Pa bliye, nou pa t konn li ak ekri. Gen bagay ki mal transmèt, moun yo itilize mal. Ok. E sa k fè w, nan peyi kote w ye a la, al Lizyàn, w ap wè gen plis moun k ap itilize vodou ke Ayisyen. Talè, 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 13 milyon moun k ap itilize. Wi, wi, sa w di a egzakteman. Yo menm genyen, yo menm genyen bekàn ki vann trè chè, ki pote non Bizango. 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 Se la m pral di w ke nou kapab devlope, se la a. Men talè, talè, talè. Nou kapab devlope avèk vodou nou an. Ou antre m nan yon toubouyon tou. Ou pa di m tou, ou pa, ou ban m eksplikasyon an, men ou.